Jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Men li wi, e tande m tande tande moun nan seri jip monchè. Men mwen monchè, e m gon madanm monchè m marye avèl depi bon mwen depi bò 54 wi. M pa li pa janm banm anyen non le. Mwen monchè m konnen mwen se lò pou ye tonm M ap wè l fè papa m pa bezwen konnen. M ap wè l fout bat laponyèt nèt. Poukisa? Ou frekan monchè. E lè fini depi laponyèt bon monchè, se ak key m ap marye. M pa bezwen konnen. M ap tou divòse ak l. Se pou sa w wè m pran de bout galèt la pou m fout bat laponyèt. Oh! Lawouyèt mele wi, m pran 2 galèt sa yo, mwen pral fout woule lawouyèt pou sa. Men gade. Ou mèt defè sa w vle m ap rive. Se pa la lawouyèt rete. Lapoyèt! Lapoyèt wi! Ki fout moun sa kap rele m granmaten an? Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Kout 3 ka mesye, genlè laponyèt frekan. Ki moun ki manje kaka kap rele m konsa? Se mwen laponyèt! Se bat m vin bat ou la wi! Sa nap bay la? Wi.